Joseph nan PHTK, Claude Joseph se ènmi nou, li pa nan kan, yo kite sa pase. Boukante lapawòl. C'est un peu la même chose k ap rive la avèk Ariel Henry. Gen yon similarite nan sa k ap rive Ariel Henry a. Li te ankò PM an fonksyon kan Abinader, dans son arrogance, dans son racisme, dans sa xénophobie, deklare yon premye minis Ayiti an fonksyon persona non grata lakay li. Jodi a PM Henry demisyonè, Tuken Kekos deklare l persona non grata lakay li. Tout moun, tout peyi a konnen ke mwen avèk ou, jan ke nou kritik anvè pouvwa Ariel Henry a, don Doktè Ariel Henry himself, depi septanm 2022. Men gon bagay fò nou dakò sou li. Boukante lapawòl. Reyaksyon Abinader, reyaksyon Tuken Kekos, se de reyaksyon ki ta sipoze pwovoke yon ond de reyaksyon anndan klas politik la. Ne serait-ce que par solidarité pou denonse sa k rive Ariel Henry a, paske kanmenm li te reprezante peyi a. Li ankò kontinye reprezante peyi a paske li demisyonè men l ap likide lèzafè kourant, si m byen konprann sa l te di dènyèman nan entèvansyon l lan. Pa gen kenn reyaksyon sa pase. Ki danje ke sa kache ladan l, se ke ou ka twouve nan 5 an, nan 2 zan, nan 3 zan, dè aktè politik nan menm sitiyasyon, tout moun ap bat bravo. Wi, doktè Ariel Henry t ap malmennen tranzisyon an. Wi, il n'a rien foutu en 31 mois. Wi! Mwen avèk ou chak jou n ap egrene la les défauts de cette transition ki pa bay okenn rezilta sinon fè kèlke nouvo rich. Nou dakò sou sa yo kòm premis. Men, fòk mwen te wè kèlke, yon minimòm vag de reyaksyon k ap denonse atitid rasis Abinader, sa l fè lè l deklare padon, lè l deklare PM Henry kòm pèsona non grata lakay li, e reyaksyon Tiken Kekos lè l di Ariel Henry pèsona non grata lakay li, paske n ap pale kanmenm de Ariel Henry ki te jiska resaman la te PM an fonksyon e ki mentnan PM demisyonè. Bagay sa yo kreye de movè presedan, sètadi jodi a se Ariel Henry, e kòm chanjman Ayiti a pa yon bagay ki pral fèt an un siyman, en l'espace d'un siyman, li kapab pran tan, ou riske jwenn de dirijan, paske Ayiti enkapab de se regarder en face, paske Ayiti enkapab de se prendre en main, paske Ayiti enkapab de sortir de ce cercle vicieux là de domination de l'étranger, ap toujou gen de dirijan ki kwè ke yo kapab imilye chèf ayisyen. E lòske yo imilye chèf ayisyen, se pa chèf ayisyen ke yo imilye. Se Ayiti e tout Ayisyen ke yo imilye. Ok. Alò, mwen dakò avèk entwo a. Tripotay, gon bagay k ap pase, m panse li mande yon ti eksplikasyon. E, Tripotay, se, m panse w ap ekri m, ok? Li mande yon ti eksplikasyon, gon bagay k ap pase nan emisyon an. Depi lanwi dè tan, se depi avril 2022, se 3 moun ki nan emisyon Boukante Lapawòl.